pa trete m. Non, m pap maltrete w cheri doudou. Pa anvi pale a papi. Ou konnen manman Dani renmen w. Renmen m. Oh! Se menm je kale a nou genyen wi. Manman m kounya kòm m wè. Nou konnen wi nou konnen. Wè moun yo anba, yo sanble vre wè yo wi yo sanble vre. E sa moun ap di anba. Kòman ti zanmi gon jès lap fè a men gwosè boul je fi a. Yo sanble. E sa moun ap di la. Non men se vre madanm, se vre gen de bagay ki bay regrè, ki bay remò men. Gen de bagay wap di jou ou te rankontre ansanm avèk moun sa la, jou sa poukisa k fè se pat Ah. Pa di sa, pa panse mal. Toutotan gen lavi, gen espwa. Son jou m kondane, son jou m modi. Bon m bay vag, m rete nan mwen menm. Poukisa w vin fè moun konnen la? Poukisa? Paske l fyè. E pa nenpòt pitit, se ti zanmi kanmenm. Ou fyè, m fin pase règ mizè pou m la. M ap travay pou m pran swen pitit, pa vre? Hein? Poutèt sa m renmen rezo sosyo. M ap travay pou m pran swen pitit mwen, m pa mande moun, m pa rele w, m pa bagay, hein, m ap fè ti pwomosyon m la, Beauty is for all. Ou pa wè, de jou an jou moun vin plis ap renmen ti zanmi? Hein? De jou an jou moun ap vin plis renmen ti zanmi wi. E mwen, mwen, e pa m renmen l tou wi mwen menm. Tande, tande, tande. On sèl pitit la m genyen. M ap travay, se pou li. M ap peye kay kote pou m dòmi an la pou mwen ansanm avè l. Ou tande? Nou manje, nou bwè. Dayè nou pa ka manje tout manje nou gen la. Se jete n ap jete. Nou pa gen pwoblèm. Ki sa w bezwen la? Ki sa w bezwen la kounye a? Nou pa gen pwoblèm anyen. Nou pa bezwen anyen. Manman ti zanmi ap degaje l, l ap mete l legal avèk tout pitit li nan peyi a. Amèn, amèn. Alelouya! Sa nou bezwen nan men w la, Dwala? Poukisa se kounye a w bezwen pitit? Guys, al pran cheve pa nou an nan Beauties for All. Poukisa se kounye a w bezwen pitit? Pase nan Beauties for All pou nou tcheke sak gen ladan mezanmi. Non, banm di w, timoun nan deja pou mwen, nou pa ka kache sa, fòk nou reziye nou ak sa. Wè, gade l ape do pwomote. Son bon papa. Wi, m sezi wi. Kounya, kounya lè m fin pase tout mizè m, kounya lè m fin pase tout mizè m, pitit, pitit fin kale, kounya pitit konnen. Wè, Pitit pa bloke pou mwen, kounya papa l bezwen. Map met Mackenzie atè nan. Oh, pi ret mouri pi gal ri oh oh. Lè nou di lap ri a poul ret mouri? A la koze. Tras America deja nan kò fi a kounya la poul pa ri. Tonnè kraze m Rose. Pa kite moun vin retire happiness ou. Rose lè yo vin pi di Rose. Wi. Mi yon bagay yo. Ebyen men sa kap fèt men sa kap fèt li pa rele m an prive non li vin monte anba live mwen. M pa zanmi w m pa gen relasyon avè w ankò m pa nan zanmi avè w ankò m pa gen M pa gen anyen a di ansanm avè w, m pa gen anyen a revwa ansanm avè w. M wè kot manman ti zanmi, m pa repete sa pou pi fasil. Ou vin monte nan live mwen pou w vin repete bagay sa yo la. Kounya la ou vin mete m viral avèk yon moun ki di, gon moun ki di e paske Shala wè gen biznis. Papa pitit a manman pitit pa konn kite ok. Menm, Jamè, jamè. Wè, mesye a damou madanm nan toujou wi. Mwen menm mwen kite. Pa fè kapris non mwen menm mwen te gentan fini mwen menm mwen kite. Pou nou leve ti zanmi byen fòk nou met tèt ansanm ou konn sa che. E sam te di depi talè a. Si se mwen k pou vin jwenn ou byen ou pou vin jwenn mwen. Lèm di sa yo rapidem. Non si se mwen k pou vin jwenn ou byen ou pou vin jwenn ou. Manman Dani di se li kap mare. Sa son erè m te fè ki fè m te ansanm avèk ou ok aksepte sa. Gade nan zye Guys, gade nan zye manman ti zanmi nap wè lanmou. Rive la. So mwen menm m ramase erè mwen, m ramase echèk mwen, m pa bezwen konnen anyen de ou, m pa bezwen. Fini, F-I-N I-N-I. Yes, kite kite ba yo ale jan yo pral ok, se pa premye, se pa premye fèk kraze nan gouvènman jan yo di nan son album m pa konnen, se pa premye fwa papa konn ap vire do abandone pitit se manman ki leve pitit, nan sosyete ayisyèn nan se sa nou jwenn Anpil, anpil, anpil. Se sa k pa manke. Papa pitit pa okipe pitit. Se sa k pa manke. Non, mwen, mwen, Sa trè frekan. Mwen fyè. Mwen fyè. Pa vre, se li k ap mennen nan sosyete a. Mwen vle okipe pa m nan mwen menm. Mwen fyè paske m okipe pitit mwen. Li pa t janm gen papa, so m still rete manman. Madanm, ban m chans an pou m okipe pitit mwen. Menm si pa gen pitit, pa gen pwoblèm. Mesye a e pa sèlman ti zanmi l bezwen non, li bezwen ti zanmi e manman ti zanmi. Manman ti zanmi. Nan wòl ou non. Ban m chans pou m okipe moun yo. Mwen gen yon kesyon pou Bòn Djala. Rose yo Djala pwan swen lòt timoun ki pa pou li, ki okipe de pa pou li. Ki dwa w? Ou pa gen dwa ogmante pwoblèm. Guys tapote live lan pou nou, tapote live lan. Oh oh Djala gen pitit ki pa pou li lap okipe. Manman Dani men ou vle lapidem wi. Silvouplè. Gade pou nou wè se ti zye dou kap fèt. Kouraj wi. Hein, an nou serye medam. Djala ou boule kòb vre wi Djala. Nou pa nan plas mwen wi medam. Nou pa nan plas mwen. Moun nan gen ase kouraj. Se kounya la. M gen pitit wi manman ti zanmi. M konprann tout sa ou di yo wi. Paske m pa yon moun ki maledve, paske m pa yon moun ki vilgè, poutèt sa la. Rete jan w ye a cheri. Ok. Antouka w sipòte anpil. Jan m konnen Maledve a pap mennen w. Avion. Mesye a se nan otèl, se sou avyon. Oh, manman Dani rantre nan zen sa tou. Ah, madame, c'est pas le moment. C'est pas le moment, ou pa ka fè sa. Oh. Non, fò m fè nou sonje. Non, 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 non. Tout moun te wè l, c'est pas le moment. Ou pa gen dwa sa. Tande Kiki. Ou pa gen dwa mete lwil sou dife. Kiki, e nan ou m te kwè, Kiki pou nou pa t pale a. Non. Wi. E nan ou m te kwè, wi. Ou fè byen. N ap byen pase pandan se tan mwen menm dèfwa. Wi, ou pa ka met lwil sou dife. Kiki, bagay, Kiki, Manman ti zanmi. Live la se 1 dous 1 cho. Manman ti zanmi. Non, li pa bon, li pa bon konsa. Dèfwa lè w wè videyo sa yo, ou kouri pase dwèt ou. E pa vre manman ti zanmi, lè w wè videyo sa yo, kout senti yo. Manman Dani. Sa m pral fè? Manman Dani. Ou pa wè gen moun ou pa vle wè videyo l kou tonbe sou li, ou kouri pase dwèt ou voye l moute. Kè w bat pip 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 pip. E manman ti zanmi wi. Gon kesyon pou Djala. Yon gwo koze Rose ap di la wi. Ou konn pale anpil vre. Hello, hello. Miyou konn sa m ap di a Miyou. Djala, èske lè w wè pitit la sou ekran, èske w pa gen yon pou k te bat ou ki Li gen dwa menm di l pa renmen ti, m pa menm renmen l menm. Ou bèlè fi an twò renmen nèg la, li di w m pa vle wè nèg la. Gran frè Djala pa okipe, pa reponn kenn moun. An gen pou moun yo fè manmi pou epi sista bagay mwen l ap tou bèl se mwen vle pa vle sote apide pa apide m. Anben ti zanmi ap toujou atis pou nou wi. Yes. Li sanble a papa l tou, li sanble a manman l a papa l. Fò nou konnen lè sa, lè m antre nan vil, anpil bagay pral chanje, nou pap ka wè l jan n te konn wè l ankò a tou. Sa w pral fè a fanatik manman ti zanmi yo? Oh non, m pap dakò l konsa, oh non. Oh oh. Mwen menm la, m ap gade lanmou k ap degaje. Kounye a la, si bèlsè pat gen rezon pou moun k ap apide m la, k ap di m sa k ap di m bon, sa k ap di m malgre pwen m yo ap monte, m pa okipe yo, fò felisite bon e pa mal. Wi, kounye a si manman Annie pat gen rezon, mwen t ap rete la konsi m pa konn sa pou m di moun sa yo tou, m te ka nan inbox pou m reponn yo. Men fò m respekte kado y ap voye pou mwen pou wi, pou lè m fè erè yo di erè, m dakò. Lè m di bon bagay, bon bagay. Kounye a, kounye a, Rose m p ap okipe w tou, ou di yo timoun, 2 timoun ki te pat pou li te okipe, e la i se truck driver, l ap fè gwo kòb. Ben sa yo, èske w ret nan pò Djala? Bon mwen sè Djala m pa ka di bèy sa yo. Ou wè dat li di m kite pawòl sa m kite l, ou wè jan l plede tounen sou li? Non i fè fè m, nan tout sa k ap di li fè m. Non, mwen se pale wi manman e Miyou. Poko ale, poko ale, m te rete pran nan moman pou rete la. Poutèt manman ti zanmi m pa vle pale, w a fè m pale wi. Mwen ann kite sa, e sa m vle. Wi, wi, sijè sa fèmen, ou pa ka retounen avèl madanm. Lè konsa, lè Djala ap wè ti zanmi, e dwèt li wi l pase moute. Ok, mezanmi, poukisa ti zanmi Gade, li kòmante, li toujou kòmante, se mwen ki siprime yo. Li te konn toujou vin kòmante. Ou retire l. Se pa, wi, se pa kounya pou l ap vin kòmante, se pa kounya pou l gen bagay pou l di. Ou wè Miyou sa. Se kounya l tèlman, odas la tèlman depase kounya l vin monte nan Kiki, m te kwè bon m pa konn kwè nan okenn moun nan live menm wè. Epi Djala m ap di w sa jodi a. Dakò, mèsi, mèsi. Djala m ap di w sa malgre ti sè m ye. Pa janm vin fè bagay sa nan live. Ou konnen depi nan live TikTok, sitou pou TikTok espesyal menm, nan tout rezo sosyo. TikTok la li, kit ou gen rezon ou pa gen rezon, men pati sa ou pa gen rezon. Men si l pa vin sou TikTok la, pawòl la p ap viral. Fè 1 an lè l ap fè live ou voye lion, ou voye tout sa gen aksè de kou gwo kòb. M poko wè sa. Ah e sa m te di wi, m te di e pou l zele manman ti zanmi. Mwen wè k ap pale a e pa kè m gen, e pa sanwont m sanwont ankò non, e pa fòt mwen, m oblije m deja la, m deja s on moun ki yo rekonèt sou rezo a k renmen fè blag, so m reziye m. Men pa pou de fòs e wont m genyen dekwa non. Men si m pa ka kanpe nan figi bèlsè m pou m di gen rezon e pou Bondye retire m sou latè. Retire non Bondye, ou site non Bondye twòp madanm. Èske w tande li pa pou nou enben kilè m lonmen la manman. Manman Dani ap tiye m. E vre wi, depi talè a lap pale de. M pa ka ri, manman Dani ap tiye m. An nou kite ti zanmi pa. Enben Bondye se defans li. Miyou, Miyou se aktris wi mesye. Li anvi di de mo a papa l. Kite l di de mo a papa l mezanmi. Gade yon Miyou. Ti pitit la pale. Antouka, n ap wè lè papa ti zanmi ap poste a ti zanmi. N ap tann. M pa Skandal piblik sa m pat bezwen l. M pa konn a ki fen Djala fè sa. Antouka, pase sou sa cheri. Pase sou sa, ok. Sa deja fèt, pase sou sa. Retire strès nan ou. Pase sou sa bebe. Manman ti zanmi, ou ka prive m sou menm nimewo, ou ka fè m konnen a ki pwodwi ti zanmi sèvi, malgre m pap travay, men sa m ka fè sa, silvouplè. Frèm, ou poko ka voye bagay ale konsa non, fòn fin tcheke nan. Non sa pou mwen menm, pou pawòl, pou respè l genyen, Djala, sa e mwen kap fè y. Pou respè, pa nan pòch map pran l. E lè m di w zèl mwen, m di w zèl mwen pou lòt bagay. Nou wè nèg sa la pral okipe pitit. Mwen pou respè. Nou wè nèg sa pral okipe pitit. Se nòmal, se lè tout pèp la, se lè tout pèp la. Koze. Se lè sa pou l bezwen. Ah ou genlè peng, ou genlè peng. Mwen map fè pou respè pam, pase pou wont sa map pran la. Djala, genlè w pa konn ki fwase m fwase, ki wont. E paske men bèlsè gen rezon fè m pa apide tou. M te ka reponn tout moun kap di m vye koze, malgre w wè pwen m yo ap moute la. M pa okipe moun kap fè vye kòmantè. Pa gen moun ki di w vye koze la Miyou. Anba e pa anlè non. Rose anba e rapide yap apide m la. Yo di m vye koze wi. Pa Men piske okipe yo. Dalot gen rezon m Se reziye zen m. yap chache. Wi. Yo m reziye m gen bon zanmi m kap joure m la wi kap di m vòlè Antouka vòlè. live manman ti zanmi pa konn gen zen. Ou konprann? Ou mèt prive m sou menm nimewo a di m ki pwodwi l sèvi, sa m ka fè m ap fè l. Si gon moun pou yo rapide se Djala pou yo rapide. E paske yo pa di, paske yo pa gad kòmantè yo wi. Rapidasyon an. Yo di m pi sanwont ke Djala m te konnen. Bon men si m te konnen Djala ki te met pitit la li pou ban m pasaj e pa vre mezanmi? Èske m kay pran 2 seri wont konsa? Non ou te ka fè l wi ou te ka fè l ou te ka fè l ma sè. Bon si Djala vin pa gen kontak fi a kote Miyou pral jwenn kontak la? Wè bon je chèch, wè je m chèch, wè lavi bon je konn gra Non se fi a fi yo ye yo ka antann yo. Non men si l pat gen kontak fi a Ayiti. Èske w tande? E Djala wi ki al Ayiti l antre l antre Wè isi li vin pèdi. M pa gen pwoblèm, nou mèt apide m. Djala w gen kran wi Djala. Ou wè tout sa map pran la Djala e jem nou pa wè. Si m ta ouvè kamera nap wè si nou pap dim desann. M gen koulè rad ki sou mwen Se non Djala, se non Djala, son Djala, son Djala, son Djala. Jezi papa, don bon Enben son sipèsta w genyen madam. M pa janm bezwen pou Djala te vin repete nan afè pa m, sou paj pa m. Djala son sipèsta. Jalanda, kote Jalanda? Rele Jalanda pou Bon lè m te wè Djala nan live, yo nèke lonmen non moun, Djala met moun nan atè wi. Poukisa pat mete l atè? Gade m gade m wè l plonje sou mwen la. Rose bèbè, Rose bèbè. Ou wè lavi w kote bay pran wont. Wi tout tout kote w vire sou rezo a yon djala k paka fin bon kounya l vin monte l anba paj mwen li fè konnen m te gen relasyon avè l. Li fyè, li fyè. Pale pou m renmen avèk tout kè m a pitit mwen. Oh oh! Rele Jalanda pou nou. Mèsi. Exilis, Exilis mèsi cheri. Epi nou pa nan ti zanmi ankò, nou pa nan ti zanmi, pitit la gen non. Jalanda kòman w ye cheri? Ani bebe, kòman w ye? Jalanda, kòman w ye? Ti zanmi, di yon dènye mo non. Menm fontèn a papa l. Menm fontèn, ou pa fè manti, ban m moutre w, ou pa fè manti. Ban m ba w wè fontèn papa l. Di yon dènye mo non ti zanmi. Wi. Manman ti zanmi retire min yo nan figi w cheri. Bon si n ap pale, kòman n ap fè tande ti zanmi k ap pale? Oh Bondye. Yo sanble kou de gout dlo. Timoun ki pa gen papa yo toujou konsa wi. Oh kòman pa gen papa, pa fè sa, li gen papa. Non, papa, li gen papa, èske papa te pran responsablite l? Se kou de gout dlo, pa wè? Se sozi li ye wi, se sozi papa li ye. Timoun ki pa gen papa. Mwen m ale, kòman timoun ki pa gen papa? Bon yo sanble frè a sè wi. Yo Djala mouri. L ap penyen pou papa l. Adje, li renmen papa l. Mezanmi, ou t ap di yon pawòl wi. Manman Dani, fè espre w tande. Oh oh! Bon. Manman Dani, w ap mal jwe a pitit mwen an tande, fè espre w tande. Ou pa wè, w ap fè kò souri avèk tout pitit ou a. Fè espre manman Dani. Fè espre manman Dani. M ba nou pwoblèm avè w. Oh, a vos ordres wi chef. Ani fè yon ti parèt pou m wè w. Ban m di w yon ti pawòl. Di l li non. Men sa m renmen. Di m yon ti pawòl. Ki ti pawòl ye la? Poukisa w pa vle padone papa w cheri? Manman n l ap tann. Pou ki fè sanble konsa? Mezanmi, ban m pale a pitit mwen. Ban m yon rezon k fè w pa vle padone l. Manman n l ap tann. Kite fi a, kite ti pitit la pale. Ti zanmi ka pale wi. Sak fè w pa vle padone m ti zanmi? Pale avè m non. Poukisa w pa vle padone papa w? Annik di m poukisa epi m pap anmède w ankò, m ap just kite w viv a manman w pou kont ou epi m pap anmède w, m pap al chèche w. McDonald's pou achte pou li, McDonald's. Non, di m poukisa w pa vle padone m. Manman Dani, manman ka achte ti bagay sa yo mwen e manman m ki toujou. Jan w renmen ti bagay sa yo. Wi nièce mwen. Manman m ka achte wi. Kounya Diala, e pen a, e pen a ze ou ta manje. Mwen pa gen pwoblèm kòb. Kache mwen. Pou l fè pase ti pen nan tèt papa. Kounya Diala bezwen moun fè ze pou li. Lele di renmen wè ti zanmi kite l pale a papa. M bezwen pou l fè ti cheve m retire. E kounya Diala bezwen moun pou fè ze pou li. Pèp la renmen ti zanmi wi. Kon l parèt la live la gentan moute. Ze a, m tap pike l. Ou tap sale li. Bon lontan m pa wè l, apa dan te pouse. Wè, Papye lap use la se li se piman m tap met ladann. Oh! M fèl kòm jòj. Non rete sa nan tèt ou ti zanmi pou Bondye pa pa kale w. Bon l pat bezwen l pou li a pou l pa pran. Oh Bondye sister kite pit la pale a papi ah sister menm ah. Bon e li pat janm bezwen l e kounya l bezwen l e pou l fè l pase mizè menm. Pou jan pèp la renmen ti zanmi sister pa pale konsa non. Piman jan piman pike ti zanmi, piman poko tonbe nan bouch ou pi ti zanmi, ti nyès mwen. Ti zanmi, ti zanmi, se nan. Banm di w, se anbilans ki tap pran l kote l kouche la. Oh! Ou tap rele anbilans pou li? Non m di konsa se anbilans. Gad jan yo sanble mezanmi ann kite tan gad figi yo gad figi moun yo gad jan de moun sanble moun yo gade gade pou wè gade pou wè gade pou wè gade gade byen gade wè je manman wè Moun yo pa antre twò fon non bagay la m di nou. Ou pa wè se zye dou kap fèt? Podyab ti zanmi. Podyab ti zanmi. Ou pa wè? Ou pa wè? Mesye avèk madanm nan. Ti zanmi pa ka pale lèd a papa l. Manman Dani, pa fè tansyon monte. M ap desann ou. Pa desann wi. Yo sanble anpil. Yo met ti zanmi nan mitan epi yap fè zye dou. Mwen renmen kòmantè yo kounya la nèt. Pa di betiz nan kòmantè yo. Mwen renmen yo kounya nèt. Kòmantè a bèl. Gon moun ki di yo gen chenèt wi. Yo gen chenèt. Non, dan pouse lontan m pa wè pit la vre. Bèl fanmi, bèl fanmi. Non. Oh, yo di bèl fanmi. Oh mon Dieu. Annie, èske w fè ti ze pou papa w a pen? Pou gate ti sa Li sanble ak papa l. Anpil. Lè dan potko pouse a ok men kounya dan pouse. Gon moun ki di manman Dani ou antre tou. Manman Dani yo di w antre twòp. Oh, apa yo di Mimi sanwont. M di yo pa joure vòlè pou moun nan. Èske w wè? Ta Mimi ou vòlè pou moun nan. Mande m non. E pa, e pa, malgre pwen m ap moute y ap di m. Mezanmi gon moun ki mande èske se verite wi. Verite wi. Kòmsi nou gen tan pou nou pèdi? Ah men lòt papa ti zanmi an. Verite, nou konn wè m la deja. Jemima verite wi chere pa blag non. E ti zanmi k fè nou ri lè lap pale. Ou pa lè Manman ti zanmi gon moun ki di aprann ti zanmi a padone. Thank you moun ki di sa waw waw tande yon pawòl. Moun yo byen pale wi mwen wi. Li di manman ti zanmi aprann ti zanmi a padone. Thank you. Nou gen lespri. Li gen lespri, gon seri de bagay se pa menm mwen k pral di yo, lap konnen poul fè yo. Imajine w timoun nan pat janm wè papa l yon fwa, se manman l li te jwenn kap fè tout bagay, se kounya la papa deside vin pran l epi Non, banm di w yon bagay tou. Ti zanmi, se men lap kouri dèyè papa. Ti zanmi gen lespri, li wè w pa pale byen de papa l, pap janm pale byen. Vwala, ou fin pale. Epi Ti zanmi gen nanm. Ou wè si w ta met ti zanmi chita, ou di ti zanmi e papa w li ye, mwen menm menm lè map pale mal, ou menm pa pale mal de papa w, wap wè si l pap pale byen. E pa manti. M pa janm, m pa janm. Manman Danie, e manman pitit mwen ye, sa map di a m konnen. Wi, sa w di a se sa. Depi Jala bezwen pran ti zanmi. Depi map pale mal de Jala, ti zanmi pap janm pale byen. Men depi w di ti zanmi, se mwen menm ki manman w, menm lè w tande map pale de papa w mal, ou menm pa pale de papa w mal. Ti zanmi pap pale. Epi tou depi papa pran ti zanmi l mennen l nan Bojangles tout bagay fini. Eh ti zanmi ap sot sou ou. Depi yo mennen l nan Bojangles, McDonald's tout bagay fini. Mezanmi nou pran bagay sa nou fè l fon blag mezanmi sa pa yon blag non. Anmen ou menm menm anmen vin a zen sou rezo sosyo a nou. Si nou pa fè l fon blag fè l vin avè l. Mwen mande pou m mennen l nan McDonald li di m non l pa vle manman l ka achte pou li. Sa vle di ou pa vle. Ki pa gen wap mennen l nan McDonald. Non banm di nou yon bagay. Se jan l tande yap pale de mwen nan kay la. Tout sa m fè map depanse lajan map peye lekòl byen chè Ayiti m te mete pitit mwen an. Se M pat mete l nan poulaye non. Li tande yap pale de mwen nan kay la k fè l konsa. M mete l nan poulaye non. Ebyen kilè wap poulèt kilè wap pull up avèk malèt ou nan kay la? Oh oh! Ey met manman Dani atè! Ki kay lap pull up la manman Dani? Kay m peye a? Li peye kay met li te met li te peye kay met on pitit dòmi? Gon moun ki di manman Dani fè m pa kwè nan li. Hein? Li te peye yon kay non manman Dani ou kòmanse ou kòmanse ou kòmanse gate bagay la map desann. Tande li te peye yon kay? Li konn kiyès ki peye kay sa poul Yo di mete w atè wi manman Dani. Lap pran responsablite a kounya. Kounya l egziste pou sa. Bon men mande nou padon. Men Djala menm, konbyen responsablite l gen pou l pran la Bondye? Oh, pitit mwen e pitit e priyorite m li ye wi cheri, pa gen bagay sa w ap di la non. Djala w gen chay. Priyorite w? Men, manman, bèlsè m bèl fanm vre mesye. Men jan yo pale de mwen nan kay la. Bèl bouch. Manman m bèl fanm vre mesye, bèlsè m bèl fanm vre mesye. San mekòp, san yon vye bone nan tèt li chiw. Oh, li bèl fanm, ou mèt ri, ou mèt ri, ou mèt ri. M pa ka kite w fache. E rèd ou yo, m pa ka kite w fache sister. Si m kite w fache konnen m pa renmen nyès mwen vre. Se sa, Miyou, Miyou li menm antanke yon fanmi gason, li gen konsyans. Si m pa ka di sa piblik m pa moun manman Dani. Non, si, tande, tande manman Dani, si li pa t byen pale m t ap mete l atè deja. Yes, Paske pa bliye, pa bliye se mwen ki fin fè tout bagay, se kounya nou bezwen pitit. Si l te fè kèk gwo kòlèt li la met dèyè tout sa m andire yo la, li pa t ap bon pou m avè l. Non Miyou pa byen, pa mal pale non. Ti zanmi. Bon m ki bon sans manman Dani, m ki bon sans. Men mon fi, pa gon fi ki t ap moute la ki t ap pou Djala. Ditou. Menm lè apre fi a fin pale, li ka met lapè, men pa gon fi k t ap dakò a Djala. M ap mennen w manje McDonald, n ap pati an fanmi ok ti zanmi. Ou tande an fanmi. Ki fanmi? Ani pa gen pwoblèm McDonald. Bon wè, ou menm fanatik yo ki la a sèlman ka jere McDonald pou Ani. Wè sa m di nou an, jan yo pale pou mwen an. M ka depoze zèl mwen la kounya la. W ap sezi wè Ani w ap gen twòp kòb McDonald la. Se jan ou pale de mwen nan kay la ki Ani pa vle pale avè m. Se pa mizè m avèk pitit mwen. M pase Yo di madam Lynn, yo di se kounya la ou deside parèt. Epi kounya wap pale m pawòl McDonald. Si se pou McDonald ou bezwen pitit pou mennen, nou pa gen pwoblèm McDonald. Se jan w pale de mwen ki fè pitit la pa vle pale avè m. Bèlsè, bèlsè. 203 522 70 86. Bèlsè m byen edike mesye, malgre tout sa ki sou fè sa, li byen edike wi. Se paske l pale mal de mwen ki fè timoun nan pa vle pale avè m nan, e pa anyen ankò. Non sèl erè sa l genyen. M te pale byen de ou la, aprè tout sa k fin pase yo la pou m ta p achte figi w. Men ti zanmi sou ti. Zanmi ok mon amour, mon cœur. Ti zanmi sou rezo a li wè wi. M tap sal ou. Ti zanmi menm pa wè. Manman ti zanmi m ka fon ti pale kounya? Se pa gen pwoblèm. Sèl la 2 Mackendy ale, Mackendy pa gen ou pral di la. Manman ti zanmi m ka fon ti pale? Voye tèt ou ale, ou pa gen ou pral di la. Kòman nou ye? Desann pou ka pran lin manman ti zanmi. Papa ti zanmi, jodi an. Kòman nou ye? Talè, talè. Papa ti zanmi jodi an, ki se samdi 22 mas 2025, piblikman nan zye lemond, ou vin reklame ti zanmi kòm pitit ou. Pa bliye, listwa make sa pou ou. Listwa make sa pou ou, achiv yo ap toujou la. Nou pa gen pwoblèm. Jodi 22 mas 2025 lan, ou vin reklame Ti Zanmi kòm pitit ou piblikman avèk yon sè w nan live la tou. Ou te gen yon frè w la tou, pa gen pwoblèm. Men listwa ap make pou ou. Poukisa? Paske Ti Zanmi te gen yon ansanm de moun ki t ap ede l ak tout manman l. Si w vin bay tèt ou Ou di ke ou pran tout responsabilite, il sifi ke ou asime responsabilite yo nan tout entegralite. Yes, wi, nou prè. Dakò, m dakò ak sa w di a wi. E premye fwa w pale la tou wi. Nou prè. Non, sa bon pou ou, sa rive pou ou. Nou prè. Bout pawòl maten yo te move! Nou prè. Cheve yo, pantalèt yo pou m responsablite m. Cheve, pantalèt pou m penyen. Se byen, ekoute, m pral fini, m pral fini. Se byen, paske sosyalman, moralman, on timoun k ap leve san papa, li pa jwenn prezans papa l, kèlkeswa sa l te a genyen, li gen yon vid kanbyenmenm. Mwen konprann sa. Men sepandan, pinga ou vini la nan lide tou pou devye ti zanmi sou wout li. Fòk ou dakò. Fòk ou dakò. Fòk ou dakò, pandan w vin la, e sè w la, nan live la tou, gen anpil moun, sitou fanmi manman ti zanmi ak zanmi l, li pale de yon makomè l tou, yo tout pral di, madam, mèsi bokou, nou t ap ba w woulib, jounen jodi an, ou jwenn pwòp machin pa w, papa l vini, e nou swete w bon chans, bòn wout, bòn kontinite. Sepandan, fòk ou dakò e admèt ke fi ou gen nan vi w la oubyen madanm ou gen nan vi w lan pa mete blokis pou ou tou. La se on grand responsabilite ke w vin pran nan zye lemond. Achiv yo ap la. Que Dieu vous bénisse. Talè w pral wè blogè yo pral koupe, pral lage la. Jodi a, petèt, m pa konnen si se sa ou t ap chèche tou, jodi a ou vin tounen yon atis anba ti zanmi. Li te gentan atis, pa fè sa, genlè w fenk sou rezo a. Mezanmi, mete zèl la pou mwen, 203 522 70 86. Moun ti zanmi yo ap voye kòb McDano pou ti zanmi. Djala te viral tou, nan laj granmoun li viral, ti zanmi viral tou nan laj timoun li. Banm retire l, banm redi l konsa, banm retire atis la. Jodi a li vin yon mega star. Ok? Jodi an, ki se 22 mas 2025 lan, nan live manman ti zanmi an, ou vin devni yon mega star. Ou pral plis viral, nou pral fè plis hit. Make sa. Men, 203 522 70 86. Men responsabilite w, mwen swete ke antanke gason konsekan, gason kanson, se asime responsabilite w. Manman ti zanmi. Manman ti zanmi. Manman ti zanmi aprè, ekskize m lè l fini. Kite lage zèl la Maken, ou di deja Makendy. Kite lage zèl la. 86. Sa e dènye zèl moun y ap zèl pou Djala pran responsablite epi pou sa rive sou fanmi. Mwen m deja prè. E pa moun k ap di m. Epi moun ki renmen ti zanmi toujou, menm si Djala pran responsab, li ka toujou zèl ti zanmi wi. Oh oh. Sèm, sa kòman wap pale konsa sèm? Ah, nou konprann bagay la, se kounya la l vin dèyè pitit. Epi, m pa menm ka konprann sou ki Madam Lynn la wi manman ti zanmi. M pa ka konprann sou ki baz. Wi, madam Lynn la, m pa ka konprann sou ki baz li vin dèyè pitit. Bon, men l gentan di w l pa t ap dakò l sou rezo a. Bonswa madam Lynn Lynn, manman cheri, bèl fanm lavi, fèm kreyòl mwen. Lynn cheri doudou. Wouch, ay fanm renmen wè konsa Bondye. Madam Lynn. Madam Lynn bonswa. Madam Lynn nou rekonsilye, nou an fanmi kounye a. Madam santi bon m nan kòman w ye? Madam Lynn vin di nou sa w panse. Nou konnen. Hmm. Yeah. Nou te jere McDonald. Voilà. Wi. Non, sa se Beauties for All ki voye bone sa pou mwen avèk cheve. Yon fanm k ap sot Ayiti a de twa malèt pafen ki pral Sendomeng ansanm avèk li. Li pral vann. E lè l ap retounen, l achte machandiz, li retounen al vann Ayiti ankò. Pou pitit mwen m te fè l. Tout lè sa, papa pitit mwen t ap byen pase nan USA wi. Epi se kounye a l vin reklame pitit nan men m. Anba live mwen l vin monte. Li vin monte anba live mwen. Li vin fè skandal la anba live mwen. Li vin mete m nan tout blogè la anba live mwen. Li vin monte, li vin di l. Pandan ke mwen menm m pa t janm deside di l. Non, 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 m pa vle w pale konsa. M pa t fè sa, m pa t fè sa. M pa janm reponn, m pa bagay, m toujou di yo kisa yo gen, ki pwoblèm yo, èske e pa mwen yo toujou avè l, kisa yo bezwen toujou. Kounye a se konsa, se konsa li chwazi monte pou l vin di l se papa pitit. E mwen, e mwen menm. E mwen menm, e mwen menm. Si w pa t konnen madam Lynn, jodi a w konnen. E mwen menm ki papa ti zanmi. Paske lè m rele m pa jwenn, m pa jwenn repons, so m oblije lè m jwenn li. Ou pa t rele, blofè, vòlò, ou pa t rele, kounye a w ap fè m joure, ou pa t okenn rele. Ki lè w te rele? Sa w te di? Ki lè w te rele a? Se lè m jwenn li an m fè l, ou konprann? M pa t ko, lè m ekri m pa jwenn. Sèlman a frè a m konn pale, men jodi a la m te deside pou m fè sa m ap fè a la. Trè sati, bon m tèlman satisfè wè m mande pou m mennen pitit mwen al achte McDonald. M konnen e pa lajan McDonald pa gen, mwen just vle fè l pou nou ka pale, ou konprann? Ki tèlman? Non, paske se sa l renmen, se sa li renmen m te vle ale avè l. Li wè nou gen pwoblèm McDonald? Se sa l renmen. Epengle pou nou guys, 203 522 70 86. Paske l renmen manje a e sa k fè sa. Kounya Djala ap vin monte vin dèyè pitit epi l ap mennen pitit nan McDonald. Ala kokorat jan moun nan di a, ala frekan. Ala frekan, pitit mwen te janm gen pwoblèm McDonald? Antouka, antouka, gen moun ki pa respekte moun, wi, tande. Eh, Pitit fi m, ey, talè, fò pitit fi m di m sa l vle. Pitit fi m, di papa w sa w vle kounya la m voye l pou ou. Vin di m sa w vle manman. Non, men sa m te vle fè a paske m nan zòn m te pral vin achte bagay. Kounya la l ap mande w kisa w bezwen. Donk lè w te bebe. Kisa w vle manmi? Di m sa w vle. Di papi sa w vle. Se kounya la l ap mande kisa w bezwen. Kisa w vle? Mwen menm, m pa vle anyen nan men l. Èske li pa ou pa vle anyen nan menm nan? Mwen menm, men figi m wi, madam Lynn. M konn sa. M pa ka, m pa montre l kote timoun nan gen lespri. Madam Lynn, l ap vin jwenn mwen wi, li gen lespri. Gen bagay m pa bezwen di Ani, li gentan wè yo, li konprann yo pou kont li. Yes, an bèl vre, mesye. Non, Ani gen pou l vin jwenn mwen. Ani gen pou l vin jwenn mwen nan jou yo. Li gentan wè tout bagay. Li dòmi, li leve, mwen menm. Tout kote, mwen menm. Tout sa k gen pou fèt, mwen menm. Bon, kisa m pral di l la? Non, Madam Lynn, Ani gen pou l vin fè vakans avè m. Ou tande? L ap vin fè vakans avè m. M ap kite manman l. M ap montre l kont li. Kisa m gen pou m di l ankò? Vwala. Tapote live la guys, voye kado, tapote, tapote, pataje. Madam Lynn, kòm etan done mwen menm m pa deside pale a misye, Madam Lynn kòm m pa deside pale a, pandan w la a, tanpri mande l pou mwen poukisa se nan live la li vin deside di sa jodi an la. A ki entansyon l vin fè sa, poukisa l vin mete m nan skandal piblik sa jodi an. Kit nou vle, kit nou vle, nou pa vle, li deja pitit mwen nèt. Non men. Kit nou dakò, nou pa dakò, l pitit mwen, l pitit mwen nèt. Si manman l pa vle, m ap pran l jan l vle a paske l deja. Paske s on gason san. Ak de nesans li epi tou bon. Kòman w ap pran l? Sa w vle m fè? Non men si non w pa nan ak de nesans yon timoun. Non l ka toujou chanje, yo ka toujou mete non m. Madam Lynn, si non moun nan pa nan ak de nesans timoun nan, kòman l pitit li la? Kòman sa? Se sanm li ye wi, sanm la wi, se sanm li ye wi madam, sanm, sanm pitit mwen sanm. Oh! Oh! Yeah. Wi, nèke lonmen non moun nan epi moun nan ap ekri. M konnen Rose, m konnen Rose. An men, ma lapide manman ti zanmi, ou chita w konnen ou konnen wi. Enben pou m lapide li. M konnen Rose. Moun k ap joure m yo silvouplè pa joure m. M pa konprann depi m pale ou konnen ou konnen. Depi yon moun konnen yo pa gen konsyans. Tout moun ki konnen yo san konsyans yo ka yo mèt vin lapide m. Aprè tout sa m fin fè a pitit mwen pou m mete l la jounen jodi an la, si yon moun ta vle lapide m li mèt vin lapide m. An men pou di m pa pale pou manman ti zanmi. M konnen m tou. Si jan wè jan nou pale a m pa gen pwoblèm avè nou. Nou di sa nou vle. Bon djala k mèt afè a l pa fè menm jan avè w. Kounye a m konnen. Madam Lynn. Mwen pat Tout gason yo lapide l. Madam Lynn, bèl manman Lynn santi bon. Gade non, eskize m, paske m renmen tande w e m pote anpil koripsyon nan ou menm e ki pèmèt mwen chanje. M di w mèsi, m te di w mèsi prive, etan klè nan moman ke m wè w te poste, sante a pa two byen, m pa t konn si se vre, men m pa kwè yon moun te ka fè bòz avèk yon moun santi bon konsa. So, Mwen di w kouraj. Ok, mèsi. Tout pouvwa se pou Bondye. Ok, manman cheri. Wi. Bonswa. Wi. Bonswa. Wi, se ladan mwen, son ti konsèy mwen mande w manman Lin. Se sè mwen, se ti sè Diala. Moun yo ap lapide m, yo di m kote m te ye, se sanwont. Y ap tèlman, malgre y ap mete pwen pou mwen. Wi, se ti sè, wi. Bon, pito e moun yo di, si se mwen ka di, m pa ka fè temwen tèt mwen, m pa ka fè avoka tèt mwen. Ki di Diala pa t ba l aksè. Mande yo. Mwen di bonswa a tout moun. Bonswa. Bonswa. Nan dosye sa, mwen menm, sa m te ka di, m pa fin bay fanmi Diala tò. Paske se Diala ki ta pou bay fanmi otorizasyon. Men, depi tan ti zanmi sou rezo a, kote Diala te ye, se kounye a l vin chwazi fè demagoji sa. Mwen voye yo, Jackie, sonje sa, mwen voye foto sa bay Diala, videyo sa, mwen voye tout ba li, wi. Voye efò m ap fè, tout lè l ap gradye, wi. Men si papa pa ban m espas, madam Lin, kisa m ka fè? Èske m ka dan devan? Ou mèt pale wi. Non, madam Miyou ou pa gen tò. Madam Miyou ou gen tò pa wi men se pa vrèman tout tò a sa. Kote Diala te ye li menm depi tan ti zanmi sou rezo a? Ou gen rezon. Kit nou pa vle, kit nou vle, jan l ye a konsa. Poukisa se kounya Diala vin fè skandalite sa sou rezo a? Li pa t janm ekri m. Li pa t janm pale avè m. Epi kounye a l deside vin mande pitit konsa. Anba live. Dat ti zanmi t ap mennen sou rezo a Diala pa t janm vin fè sa. Poukisa se kounye a l vin fè? Avèk ki entansyon li vin fè sa l vin fè a? Bon, gade, èske nou p ap wont? Ban m fè nou wont. Gade, m pral fè nou wont. Men sa pitit mwen voye ban mwen. Wè? W ap fè tèt ou wont ou pa ka fè nou wont Diala. W ap fè tèt ou wont. Nou pa wont? Pou pitit mwen ap lonje m manje pou m manje, n ap pale anpil. An nou kite sijè sa. Ou wè Diala pa kyè de sa n ap di yo. E pa kè l pa kè, e pa pou l bay. Mwen son moun ki bay sa n ap di a enpòtans. Madam Lin, mwen santi bon, mwen salye w paske ou monte nan live la. Madam Lin? Depi l pa reponn li bizi. Pa joure m silvouplè moun k ap joure m yo, m pa ka pran jouman. Ok madam. Dakò. Madam Lin, Madam Lin mwen salye w. Dakò. E mwen pa konnen si w t ap swiv live la depi nan kòmansman. Mwen gen yon bon bout tan nan, mwen gen yon bon, dakò, mwen gen yon bon bout tan nan live la la. Men, gon pati Papa ti zanmi sot di la. Papa ti zanmi ap fè menas la. Papa ti zanmi sot di. Gade, m poko ka dijere mo papa ti zanmi. M poko lage papa ti zanmi an, tande. M poko ka dijere. Ok, ok. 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 E, li sot fè yon menas la, li di jan yo vle l la pou l papa ti zanmi, l ap papa ti zanmi. Sa son menas. Men pa bliye, manman ti zanmi, koute, pa bliye manman ti zanmi, mwen sot ba w yon ansanm de pridans ou dwe fè ansanm avèk mesye a. Men la son menas. Lòt bagay li sot di ankò, a ment fwa ke li ta gen otorizasyon pou l wè ak ti zanmi, l ap koupe ti zanmi sou rezo a. Sa li pa konn konbyen. Tande, e sèl gason ayisyen wi ki gen tout talan sa. Li pat janm prezan non, lè l resi parèt la, l ta desann, li vini li tou vini avèk tout ti lotorite l wi. Lwa l tout simen wi. Ekoute, on lòt fwa, li pral blese manman ti zanmi, li pral fè plis mal ak tout zanmi e fanatik ti zanmi. Poukisa? Poukisa? Premyèman, ou te fin lage ti zanmi nan yon vant yon fi, ou vire mouda w ale, sepandan se pa afè w ki pa t bon, le peu qu'il soit, ou te gen mwayen pou viv kanbyenmèm, ou pa t tcheke sou li. Gon bagay m sot di l, li vrèman santi l fache, l vekse, mwen di l ke se paske ti zanmi viral jounen jodi an, sa fè ke ou ka reklame ti zanmi. Poukisa m te di l sa? Paske ou fin lage l nan vant fi an, ou vire mouda w, ou pa tcheke sou li. Si l te rete Jakmèl nan pousyè a, li pa t fè anyen, ou t ap menm bliye yon bagay konsa. Ok? Ou t ap menm bliye yon bagay konsa. Mwen menm sa ka fè w mal, men m ap toujou di l paske l se verite. Lòt bagay ankò, mwen sot di manman ti zanmi fòk li fè anpil atansyon ak sa moun yo ap di la paske Manman ti zanmi vrèman metrize e kiltive la sajès. Paske manman ti zanmi te gen dwa gaye la. Manman ti zanmi m konnen ke l konsantre, gen anpil bagay ke l pa chwazi di. Mwen pap kenbe l twòp, men sèl sa m te vle remake pou manman ti zanmi, s on menas li sot fè la. Mondyalman, li sot fè yon menas, li di ke jan yo vle pou l pran ti zanmi an, l ap pran l, sepandan m te vire mouda l, l ale. L ap byen pase a lòt fanm, l ap fè tout sa pou l fè. Jodi a, li vini pou l fè manman ti zanmi menas. Fò okipe w, fò okipe w. Pitit se 10, maryaj se 5 ok frè m, si w pat konn sa m di w sa jodi a tande. Pou pitit te 10 pou maryaj te 5. Jodi a ou konnen pitit se 10 maryaj se 5, jodi a ou konn sa menm? Ya, se si w te toujou pran responsabilite w. Ekoute, pitit se 10, maryaj se 5, se lè w okipe pitit. Ou tèlman pa konn wont, ou pa t janm kanpe pou pitit. Se kounya la ou vin fè eskandal piblik sa la dèyè pitit. Se kounya w bezwen pitit. Se kounya w ap chèche pitit. Se kounya w konnen maryaj te 5, pitit te 15. Kounya w konn sa? Manman ti zanmi wè la, manman ti zanmi wè la, son lòt vye, manman ti zanmi wè la, son lòt menas. Diala, fanm ou genyen yo pa ka fè pitit ki fè e kounye a w vin pran ti zanmi? Fanm ou genyen yo pa ka fè pitit? Kounye a la, manman ti zanmi, son lòt menas li vin fè la. Tapote. Son lòt menas li, son lòt menas li vin fè la. Sa vle di ke li gentan demoutre w ke kèlkeswa relasyon ke w gen, li ka fouye 2 pye l ladan l, paske li di pitit se 10, maryaj se 5. Pa bliye m sot di w fè anpil atansyon. M te konn pou ki rezon m di sa. Wè misye kont gentan ap bay tèt li la. Li konn sa l vin fè a. Li vin gate sa. Egzakteman. Li pa bezwen manje a, li vin gate l.